Pierre Renel René, li di Alexandre, mwen m pa konn nan ki nivo nou rive atè a, nou ateri atè a. Men mwen menm se atè a m ye, mwen an trè bòn pozisyon pou m di nou, grangou sa a y ap pale a se pa yon fab li ye, li byen reyèl. E lè m di w grangou a reyèl la, fè m konfyans li reyèl. Jodi a la, mwen t ap eksplike yon zanmi sa, mwen temwen. Gen de moun jodi a ki prè pou fè nenpòt bagay pou yon plat manje. Bezwen primè nan tout peyi sou latè beni, se le premier des besoins, manje. Li ankò yon liks nan peyi Dayiti an plen venteyinyèm syèk, an 2023. Li di Alexandre pa etone si m di w konsa ke nan moman n ap pale la, gen jèn fi ki nan tranch daj ou ki gen yon mennaj pou ba l manje. E gen youn ki temwanye devan m pandan youn ap kritike l pou di l sa l jwenn nan entèl. Li di, ou kòman sa m jwenn nan entèl la? Chak jou lè w pa li k pot manje pou mwen? Si se pa t li grangou te ka touye m wi. Se tris petèt sa l di a lè n konsidere tout lòt pwoblèm enpòtan ki ta ka jere. Men se pou m di w nan ki nivo grangou a li menm li rèd. Ou poko wè kote w ap manje yon kote nan yon seri de espas, epi gen moun ki vin gade w, a chak fwa je w tonbe nan je l, epi li vire. E ou menm k ap manje a w vin santi w enkonfòtab, paske w pa vle kreye fristrasyon.